Dayou! Men afè pa m nan! 2 mèt 250. Oh. Poukisa fanm nan fè m wont konsa? Viris nan peyi a. Se yon move nouvèl. Se pou sa ou ban m 2 pa distans lan. Kisa kowonaviris la? Kowonaviris se yon epidemi ki vin tounen yon pandemi ki ap fè dega nan tout mond lan. Tayou. Enben, maladi sa a, li tiye anpil moun deja? Wi, anpil wi, men li pa yon fatalite. Depi w respekte règ ijyèn otorite lasante yo bay yo, tankou lave men w ak dlo ak savon oubyen ak pwodui ki gen alkòl, omwens pandan 20 segonn. Pa manyen ni bouch ou, ni nen w, ni je w. Pa rete kote moun k ap touse ni k ap estèni. Epitou, si w ap itilize kachnen, chak dezèdtan fò w jete l. Epi, pa bay lanmen, pa bo moun tou, fò n respekte 2 mèt distans lan. Men nou pa ka pran ti prevansyon tou? Si m santi m malad, Tayou, m pa ka bwè yon ti te? Ou ka bwè l kòm prevansyon, men pou prevansyon natirèl la, se rete lakay ou. E si toutfwa ou ta santi w malalèz, rele otorite MSPP yo. Maladi sa a se yon maladi ratrapan. Wi, tout moun ka pran l. Men, piga gen ni prejije, ni diskriminasyon, ni vyolans sou moun ki malad yo. E mèt Grèch. Kowonaviris pa blòf, nou tout ka pran l.